Ou santi ou pi bon kounya cheri? Ya, m pi bon, bebe. Bon, cheri, kote mesye sa w prale? Kote mesye sa? Non, cheri, fè mesye yo desann, fè yo desann. Tande mesye, m p ap ka fè anyen pou nou, non. N ap oblije desann, madanm nan pa dakò. Madanm nan pa dakò, monchè. Nou p ap ka tounen ansanm. Mwen konpè, m pa konn si sa fè w mal. Mwen, m pa gen anyen nan chè a non. M pa gen pwoblèm non konpè. Bon, konpè a. Lopital sa li menm menm menm. On bon lopital wi. Lopital la bon vre konpè, men moun yo fidèl konpè. Si mwen wè mò sa resisite, lopital non bon lopital. On mò k sot moute la wi. Bondye fidèl konpè. Ah, ok. Hey! Ebyen, ann wè si n a rive lakay nou. N ap ale. Trafikan wi! Ah ah! Gade madanm mwen kaka bicha. Konpè ma vwazin nan k ap fini avè m konsa wi. Ah, konpè, vwazin nan. Konpè, cheri, bon nouvèl cheri, cheri bon nouvèl. Kòman nou wè vwazin nan? Vwazin nan refè wi. Tout glwa pou Jezi, pou yèm yo pa fèt ankò. Ay ay ay, vwazin nan tèlman refè cheri, li lakay kounya. Tout glwa pou Bondye. Ay ay ay. M tèlman priye pou li tou. An palan de sa, ban nou yon ti bout dlo. Ha, cheri, e pa manti non, motè an nou chofe. Ah konpè, m si w pa pale konsa konpè. M fatige. Konpè, a bon m pran van konpè. Aye, motè a granmoun nan pa bon konpè. Woy. Woy. Dlo a vin an feblès, wè, menm je m fè dlo. Adje! M tèlman ap panse a vwazin nan la, menm kouche m pa ka antre kouche, m oblije chita m ap veye vin an nou wi. Ba konpè a bwè, ba konpè a bwè. Woy! Woy! Woy, mezanmi. Mesye, dlo a vin ak feblès wi konpè. E kòman, kòman, li pa di nou ki maladi li fè, li pa di nou anyen. Ah, konpè. Nou pa mande pou moun sa yo sèlman, m t ap tann pou vwazin nan refè, gras a Dye refè konpè. Tout glwa pou Bondye. Ay! W ap di tout glwa pou Bondye? Ou e konnen ou pa konnen sa nou sot pran la wi. Kisa nou sot pran? Si se pou sakaje, m konnen nou sakaje, se nou k ap moute desann. Men, nou konnen se nou pa fè sa pou vwazin nan, se pou Bondye nou fè l. Se sa m ap di konpè la. E pastè a, wè, li fin geri. Vwa ti desepsyon li pa fè nou. Ah! Ah se riz satan an. Ah, e a pyè nou nou moute, nou moute la wi. Enben, tout sa nou fè se pou Bondye, pa dekouraje, kontinye. Sa se plan satan pou l ka divize nou ak vwazin nan, nou p ap divize. Mezanmi. Wè, mwen montre w. Ou konnen an, lè nou pa prale a, yo sakaje nou nan ti bagay la, nan ti bagay la. Se sa fèt tankou se ti bouwèt la. E pa manti non. Oh. Lè n ap tounen an, konsa, konsa, bay moute. Ay, ay, konsa. Epi, m tande, m tande komè a di konsa. Ay, kote a pral ak moun chal yo. Li ka poko fin geri, ka son move zespri ki gen nan tèt el. Men konpè m di w pa gade anwo sa. Pa dekouraje. Mwen m gentan byen kontan m tounen ladan. E pa manti non cheri. Se pa pou Gade. Tèlman byen dous. Ti bourik la gon jan li rake nou. Gade. E byen cho. Nan machin nou t ale. Pran direksyon nò a. Anndan cho wi. Ah ah. Ebyen. Cheri lè m di w sa cheri monchè. Kouraj, kouraj, kouraj. Lè m di w bwèt la fre a. Sa nou te bezwen an se pou li te geri. tout chen, tout zo bastenga lan mwen. Cheri m dous. Dekole la, dekole la. Ebyen, kouraj. Tout sa travay pou Bondye ye, nou pa ka dekouraje. Pa gad sou sa, konpè a. Ebyen, konpè a mwen. Ou ale, konpè? Gade mwen kòman madanm an mwen. Ebyen, oke, konpè. Kòm ou konnen ou te fenk desann lopital, ou te fatige, m te fè yon ti kite w ap repoze. Men kounye a nou gen yon ti tan pou nou pale. Cheri, kisa w te gen menm menm? Ah, bebe m pa konnen. Se konsa m rete m santi m pa byen epi m pa konn moun, m pa konn anyen bebe. E pa de sezi m pa sezi non. M konnen sa cheri, m konnen w t ap sezi men m pa konn anyen. Konsa m rete m santi m pa byen. Bon cheri, pandan m reveye m wè m nan lopital la men m gade m wè se mesye sa yo vin ansanm avè m. Poukisa se yo te vin ansanm avè m menm? Bon cheri, nan moman an, m pa te gen kenn moun ki te ka vin ede m. Se yo m te oblije fè al ansanm avè m nan lopital la. Sitou ou konnen m fenk vini nan zòn nan, m pa konn anyen nan zòn nan. M pa konnen moun pou m ay rele, se sèl zo kobin ou konnen m te gen. Nan moman an li te tou parèt, epi li di ba l ay rele vwazen an, epi li di l ap mennen m nan lopital, men m konnen m pa t konnen non lopital sa, m pa te menm konnen lopital sa. E lopital la bon anpil wi cheri. Paske nan fason m te wè w la, mwen panse w t ap mouri wi. Kanmenm lopital la bon. Men cheri m te kite m mouri. Poukisa? Franchman. Tan mwen se moun, m pa gen pwoblèm avè zo kobin non. Men, Kledan Nò, moun sa yo a, ou konnen m pa pase nan chimen ansanm avè moun sa yo. M pa pase nan chimen ansanm avè yo non. E m pa menm konnen se pa yo k ap fè m, paske se pandan yo t ap pale, plede priye anpil, epi m ap fè kòlè epi m santi m pa byen. M pa menm konnen se pa yo k ap fè m. I ka sa vre, paske m wè depi kan towo Kledan Nò, Kledan Nò a rantre, m wè se sou priyè i te kanpe. I ka sa vre, menm kite i pa t vle kite m ale lopital, m wè se sou priyè i te rantre. I ka sa vre wi. Ah, m pa di w sa, jiskaprezan cheri m santi se yo k ap fè m. Ou pa janm konnen non. Mezanmi, m sezi anpil wi. Menm mwen, lè m rive m wè se la m ye m etone paske m konnen lakay mwen m te ye, m te byen pwòp. Adje. M deyò a m ap fè yon ti bagay nan telefòn nan, epi se tande m tande yon son, lè m kouri rantre m wè se ou k tonbe. Ah, m vrèman pa kontan cheri, m vrèman pa kontan sa w fè a. Poukisa cheri? Ah, franchman, ou konnen m pa menm ansanm avè moun sa yo. Ah, enben nan moman an, se ou m te oblije rele, m te oblije gen ansanm avè m pou al mennen m nan. Ah, m pa kontan ditou, m pa kontan menm. E ou wè se moun sa yo k ap fè m, e fò m jije ansanm avè yo, fò m jwenn ansanm avè yo. Mwen menm, m p ap kite sa konsa, mwen menm Strela, m p ap kite sa konsa. Enben cheri, sa w di se sa, ou konnen tout sa w di se sa, m ap mache ansanm avè w. Tout sa w di w ap fè, se li m ap fè tou. Ebyen dakò cheri, paske mwen m p ap kite sa konsa menm, menm moun sa yo k ap fè m, moun sa yo k ap fè m. Li kapab se yo wi. Paske m wè yo toujou kanpe sou yon priyè, priyè, priyè. M pa konn sa priyè sa fè pou yo non. Li ka se li k ap fè w, ou pa janm konnen. Antoulèka cheri mwen menm, m p ap kite sa konsa paske fò m jwenn yon solisyon ansanm avè moun sa yo, fò m jwenn yon solisyon avè yo. Ebyen, m ansanm avè w wi. Ebyen dakò cheri. Ebyen. Oh cheri, kòman chita konsa? On bagay m ap fè nan telefòn nan, on bagay m ap fè nan telefòn nan. Cheri m bezwen chèz la wi silvouplè. Gade pou wè si. Ou mèt chita sou sa pou mwen. Ebyen ok cheri. Ah cheri, yèswa pandan m ap dòmi la m fè yon rèv. E vre cheri? Wi cheri. Ebyen esplike m li non, petèt m a fè yon ti kòb nan bòlèt la jodi a. M tèlman sezi, m pa konnen menm. Premye fwa m fè rèv sa. Ki rèv li ye la cheri? M wè se vwazin nan k parèt, li pran vant pa l la pou l ban m, pou l pran vant pa m nan. Oh! Quelle déception! Ou wè m di konsa se yo k ap fè m nan, ou menm di m sa w konprann nan bagay sa. Esplike m. Kòman pou l pran vant pa l la pou l ba w vant, pou l pran vant pa w la pou l ba w vant pa l la? Jan m di w la cheri. Non m pa ka gade bagay sa konsa. En en. Kòman? M tèlman sezi, m pa konnen menm. Ou wè youn nan rezon ki fè lè m te malad la, m te di w konsa, moun sa yo pa te sipoze moute ansanm ak yo. Bagay sa m p ap ka gade konsa non. Fò m met pye m deyò, fò m met pye m deyò, m wè kisa m dwe fè. M p ap ka gade sa konsa menm. Antouka cheri, ou wè lwa bitasyon m yo? Yo pa ban m manti menm. Bagay sa, fò m al kontakte yo pou m konnen sa m fè. Ebyen, kisa w ap fè menm? Wè, avan nou soti, gon ti bagay m ap fè ki trè senp. Sa m abitye konn fè. Ebyen, eksplike m li non, cheri. Yon gode dlo, yon balèn sèlman. Epi, tout bagay ap mache? Oh, sa w ap di la, cheri? Yon bagay m abitye fè, wi. Ebyen, m ta swete sa. Se yon bagay ijan, ijan, wi. Ebyen, ok. Kontwòl kwit. Ebyen, cheri, men kòb pou al achte bagay yo di w ap bezwen an. Dakò, cheri. Ebyen, m ap fè sa yon fwa, m pral achte l. Ebyen, ou mèt ale ansanm avèk telefòn nan. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen menm, m p ap kite sa konsa. Fò m al fè sa m konnen an. Mwen menm, m pa jwenn yon lè m ap jwenn yon afè. M p ap kite sa konsa menm, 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 menm. Mwen menm, Estrela, m p ap kite sa konsa menm. M vin achte yon balèn. Fè vit mesye, epi lonje balèn nan pou mwen devan dèyè. M prese, m prese, m prese. Devan dèyè mesye. Mwen fè travay m la. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M pa jwenn yon lè m ap jwenn yon afè. Mwen menm, sa m bezwen an fò m jwenn li. M ap tchwe yo jan m ka tchwe yo. Sa m bezwen an fò m jwenn li. M ap jere dlo sa sou non w, sou non madan Kledanò. M jwenn jistis an ansanm ak li paske m pa ka nan tenten sa menm. Ba w.